Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose Best Flè a. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke nou kòmanse, m ap pran yon ti tan mwen remèsye chak moun ki toujou gade videyo m yo, ki toujou pataje yo, ki toujou envite zanmi yo abòne avèk chanèl la. Videyo ke m pote pou nou jodi a, se videyo kote ke Fantom ap di se li menm ki pi gwo rapè. Èske se vre li se yon pi gwo rapè, si se li menm ki pi fò nan rap la vre? So m pral kite nou pou nou kapab enjoy ti videyo sa. Se yon bagay vizyon. Se yon bagay ou toujou di Fantom, ou toujou di gen nèg ki pi fò pase w men yo ret anba, yo pa konnen. Pa gen nèg ki pi fò pase m. Ou toujou konn di l, ou toujou konn di l, yo pa konnen. Pa gen nèg ki pi fò pase m. Ou toujou konn di l, ou toujou konn di l. Gen nèg ki fò ki pa gen yon objektif, ki pa gen yon vizyon, ki pa awogan menm jan a Fantom awogan. Mwen menm mwen pi fò. Men si w ta vle bay yon konsèy pou tout nèg k ap fè mizik Fantom, paske lè w avèk rapè a, plis avèk rapè a ke avèk nèg k ap fè tchat. Men nan lavi, lwayote, senserite, fidelite. Ou vin melanje sa yo ansanm. L ap fè w win. Alèz. E si w ta gen yon mesaj pou moun k ap vin nan kanaval yo, pou bay vyolans. Sèl sa m renmen di, paske gen yon pakèt blan fristre la. M konprann nou ka konprann Fantom. M plis pase Jay-Z, ale vwa pou 50, Kanye ak tout Weezy, rap pou mwen vin twò easy. Mèsi paske w te pran tan ou te kapab gade videyo sa. Pa ezite kite yon kòmantè pou kapab bay avi pa w de videyo sa. Mèsi, tchaw tchaw.